papa, kòman sa ye menn? Depi m antre nan baz la baz, pa jwenn pyès lòt nèg yo menn ki vin nan baz la. Sa k gen menm papa? Di m non. Monchè, mwen menm tou, konsa tou m renmen menn, m wè nèg yo pa vin nan baz la menm. M pa konn kisa k pase menn. Bon, pa bliye tou baz la pa gen fanm menn. Ah, sa w di a e pa manti menn. Genlè nèg yo dwe al nan kèk lòt baz yo jwenn lòt fi. Yo tou kraze baz la menn. Ah monchè, e ke fò n fè tout efò menn pou nou chache yon fanm mete nan baz la menn, fò n mete yon fanm nan baz la. Lè konsa menn, nèg yo ap rete estab, jis n ap pran ti boubout bò kote nou pou nou jere menn. E sa menn, n ap al met bay nou chache fanm. Men Nènè ap vini baz. Li gen kèk moun ba misye la, vwala. E sa l ye frè? Bèl la e tèt pou E sa l ye baz? Mesye, eskize m. Kòman sa ye menm mesye? Ah, kòman sa ye frè? Bon, nèg baz la ye monchè. Sa k gen menm mesye? Monchè, w konnen menn. Nou poze la, n ap swiv. Kòman bagay ye menm? N ap gade peyi a menm. Tèt chaje, tèt chaje mesye. Aprè sa, kòman baz ou ye menm mesye? Kòman peyi a ye menm? N ap swiv. Swiv peyi a. Tèt chaje. Ah, ou pa konn kòman bagay yo baz. Mwen wè tout nèg yo vle kite baz la menm, nan sa k ap pase konsa non frè. Pa konn si se poutèt se pa gen fi ladan nèg yo kite baz la menm. Se pa sa k gen de nouvo menm. Ah, bon mesye, an palan de sa, avan yè m wè Ti Woul. Ti Woul di e poutèt fanm ki pa gen nan baz la k ap fè l pa vin nan baz la ankò. Ou tande sa m t ap di la? Wi, menm bagay sa m t ap pale talè a wi. Men si nou wè m pa vin nan baz la ankò mesye, e pa pou lòt bagay. Non sèlman pa gen fi nan baz la, travay yo pa bay tan. Tèt chaje. Pwoblèm wi. Aprè sa mesye, m gen yon bòn nouvèl pou nou. Sa byen fè m tris e m pa ka pa di nou sa. Paske zanmi m nou ye. Li met nan men nou baz. Non, fò w pale avè nou, e patnè nou ye. Fò w pale avè nou menn. Aprè sa mesye, m konnen m gen m vwayaje wi. Kouraj monchè. E sa wi, e sa wi. Kouraj monchè. Oh, patnè nou pral pati menn. Nou pran ankò monchè. Nou pran menn. Oh, misye pral pati. Mesye, nou pa menm mande m kòman m pral vwayaje la. Non, men depi w di vwayaje, nou pa ka pa kontan non. Pa gen de vwayaje. Oh, pa gen de vwayaje, yon sèl vwayaje ki gen. Moute avyon. Di m non, sa k pase menm? Ah monchè, m kòmanse prepare afè m la, bagay sa yo menm. Pral lage mesye. Men non menn, ou konnen e zanmi nou ye. Menm lè w konnen bagay yo pa gra, pa vrèman gen mwayen. Bon, n ap fè yon efò kanmenm, mwen menm avè misye, menm yon 200 dola n ap ba ou. Jis, lè w rive pou w ka plis panse avè nou e pou w ka plis sonje nou menm. Sa w panse menm? Paske patnè nou ye menm, ou konnen nou p ap ka kite w ale konsa san nou chak fwa w kontan vini. Nou konstan nou la menm. Non mesye, m pa ba nou manti. Sa vrèman fè m tris. Paske vwayaj mwen an p ap koute kòb. Li p ap koute kòb? Se yon bon vwayaj. Vwayaj mwen an p ap koute lajan mesye. Pa koute kòb. Non. Yon nouvo vwayaj ki vini kounya oubyen kòman? Ah mesye, bon poukisa nou oblije ap rezibye m mesye? Si m di nou yon bagay, nou oblije ap rezibye m. Ok, ou pa bezwen kòb nan men nou, men èske ou pa bezwen kèk ti bagay pou, ou pa bezwen kèk ti bagay, jis ti aranjman pou ale, ou pa bezwen kèk ti bagay, di m non. Ki jan de preparasyon ou fè deja bagay sa yo? Monchè mesye, m pa ba nou manti. Sa m gentan prepare pou vwayaj la la, yon pè chosèt, yon chemiz, yon vès, yon sèkèy. Kisa? Yon sèkèy? Ou mèt ou mèt rete, ou mèt rete. Mesye.